to my lovies, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Si nou nouvo bò isi an, mwen di nou byenveni e kontinye fè wout la ansanm avèk mwen. Mwen kontan pou m genyen nou sou chanèl la. Jodi an nou wè 2 tangerine sa yo. Nou tout konnen nou manje tangerine, men nou pa konnen kisa nou fè avèk po yo. Ebyen jodi an m vin di w ke po yo vrèman enpòtan. Tangerine gen vitamin C, lè w itilize li, li ede po w eklèsi, li ba w yon bèl ti koulè lis. Jodi an m pral montre nou kòman w kapab fè yon sewòm, yon tonè pou w kapab use pou vizaj ou, pou pye w, kote w gen mak nwa, oubyen kote ou gen diskolorasyon, pou w kapab mete nan po w. So, nan ti pwelon sa, m deja gen yon tas dlo ke m pral mete bouyi, epi m ap kale tangerine yo, pran po tangerine nan, rache yo ti piti, mete l bouyi nan tas dlo sa. La, mwen deja kale tangerine yo, kounye a m pral rache po an tou piti avan m mete l nan dlo an k ap bouyi. Mwen konnen anpil nan nou soufri avèk akne, tach, bouton ki te sou nou, espesyalman nan laj pibète nou, e nou pa konn kisa pou nou fè avèk akne. Ebyen, tonè sa l ap ede w retire tach nwa nan vizaj ou, nan do w, nan pye w. Sa se po tangerine yo ke m deja rache, m pral mete yo nan dlo an ki deja. Ke dlo an ap bouyi, ou jis ajite po tangerine yo. So, kounye a, lwil ki nan po tangerine nan avèk vitamin nan ap rantre ladan l. So, w ap kite l bouyi byen bouyi. Lè l fin bouyi byen bouyi, l redwi, kounye a w ap kite l frèt. Aprè l fin frèt, w ap mete l nan yon ti boutèy ki ka spray yo. Lè ou fin bouyi l, lè ou fin bouyi l konsa, li tou cho. W ap mete, w ap pran yon bòl ki pwòp avèk yon paswa, w ap mete sou li, w ap koule l nan paswa a, paske ti moso po zoranj, po tangerine yo, sa nou rele mandarin an Ayiti a, ti moso po mandarin yo ap rete konsa. So, w ap bezwen yon paswa pou pase l. Si w pa jwenn yon paswa, pran yon ti moso twal fen, w ap pase l epi l ap ba w yon ti dlo konsa. Kounye a, ti dlo sa a, lè l frèt, w ap bezwen koton. Nenpòt koton, tankou koton sa mwen genyen la, sa se ti koton won yo. W ap bezwen yon ti boutèy konsa. Wè ti boutèy sa, w ap bezwen yon ti boutèy konsa pou w kapab vide l ladan l lè l frèt, pou w kapab spray li nan vizaj ou, oubyen nan pye ou, nan do ou. Oubyen si w pa vle spray li dirèkteman sou ou, w ap spray li nan koton an epi w ap netwaye vizaj ou avè l. Oubyen w ap spray li nan koton an, w ap pase l nan tout figi w. Ou ka rense l aprè 10 minit si w vle. Konsa tou ou ka dòmi avè l nan vizaj ou, nan pye w, nenpòt kote ou gen ti tach nwa ke ou vle retire. So kounye a la m ap tann li frèt pou m kapab mete l nan ti boutèy la epi pou m ka itilize. Si ke ou pa ta ka jwenn ti koton won sa yo pou spray li ladan, w ap pran yon ti koton sa w konn retire vèni yo, w ap an jan elaji l epi spray li ladan, pase l nan vizaj ou. Wè, tou senp konsa. Lè l frèt, mete l nan ti boutèy la, epi ou spray li sou. So, mèsi a nou tout ki t ap gade. Mwen swete ke nou aprann li e pataje l avèk mandarin. So, lè w fè l, tout pwodui w ap eseye sou kò w, ou ba l yon dire de 60 jou. 60 jou ki vle di 3 mwa. Kounye a la, aprè 60 jou, si ou pa jwenn rezilta, ou konnen sa pa mache. Men si sa mache, petèt menm sou 2 semèn, w ap gentan jwenn rezilta. So, se sa m te pote pou nou jodi a. Mèsi. N a pale yon lòt lè. E si w fè l tou, ekri kòmantè yo di m ki rezilta ou jwenn. Ok? Mèsi. A byento.